Bonswa tout moun, mwen se Alexandre. Ebyen, jodi a la, mwen tounen ak yon lòt videyo pou nou. E nan videyo jodi a, mwen vin reponn yon kesyon osijè de yon peyi ki rele Dànmak. Mezanmi, objektif mwen se pataje enfòmasyon ke m genyen an ansanm avè w. E objektif mwen se pa kenbe enfòmasyon an pou kò m, objektif mwen se pataje l ansanm avè w paske mwen konnen w ap gen bezwen enfòmasyon sa a, menm si se pa kounye a, men on jou w ap gen bezwen l kanmenm, oubyen yon zanmi w, yon fanmi w ka bezwen enfòmasyon sa a, si w ap gen pou vwayaje, oubyen si w renmen vwayaje, se si ke w ap renmen enfòmasyon sa a, se si ke w ap gen bezwen enfòmasyon sa a yon jou kanmenm, oubyen yon fanmi w, yon zanmi w. Mezanmi, kesyon jodi a se, èske yon Ayisyen ka fè skal nan peyi Dànmak san viza? Ebyen mezanmi, Dànmak se yon gwo peyi ki sitiye li ann Ewòp. E ou menm ki gen pou vwayaje oubyen ou menm ki renmen vwayaje, enben, e se si ke ou ta renmen konnen tout kote ke yon Ayisyen ka fè skal. Enben, jodi a la, mwen vin fè w konnen si yon Ayisyen ka fè skal nan peyi Dànmak san viza ou pa. E nan plizyè videyo mwen, mwen eksplike kisa ki fè skal la, mwen eksplike egzakteman ke fè skal se an tranzit, fè skal se lè w ap pase nan yon peyi pou ale nan yon lòt peyi. Enben, lè ou fè skal, e peyi sa, se pa li menm ki destinasyon final ou, lè w an tranzit, ou fè skal, enben, peyi sa, se pase w pase ladan l, se pa la ke w ap rete, se pa la ki destinasyon final ou. Ebyen, mezanmi, pou m pa fè pale anpil, m ap antre danble nan kesyon an. Kesyon jodi a se, èske Ayisyen ka fè skal nan peyi Dànmak san viza? Ebyen, repons lan se wi. Si w se yon Ayisyen k ap vwayaje avèk yon paspò ayisyen nan men w, ebyen, ou pa bezwen yon viza pou fè skal nan peyi Dànmak. Wi, jan w tande a, enben, enfòmasyon sa a, li enpòtan paske si w ap soti Ayiti pou ale Lachin, si w ap soti Ayiti pou ale kenpòt kote ou ta bezwen ale a, li toujou bon pou w konnen ki kote ou ka fè skal san viza. Lè konsa, w ap ka achte tikè w san pwoblèm, lè konsa, w ap vwayaje san pwoblèm. Si w konnen ki kote ou ka fè skal san viza, ebyen, vwayaj ou a p ap tounen yon tèt fè mal, vwayaj ou a ap byen pase. Lè w ap vwayaje, anpil fwa lè w fè skal, ebyen, biyè davyon an konn soti w pi ba pri. Ebyen, si w ap vwayaje, ou gen opsyon pou w achte yon vòl dirèk, oubyen ou gen opsyon pou w pran yon biyè ki gen eskal ladan l. Anpil fwa, tikè davyon an, li konn soti w pi ba pri lè w fè eskal. Sa vle di li enpòtan pou w konnen ki kote ou ka fè eskal antanke Ayisyen, e ki kote ou bezwen viza oubyen ki kote ou pa bezwen viza pou fè eskal. Ok, jodi a la, ou konnen ke yon Ayisyen k ap vwayaje avèk yon paspò ayisyen nan men l ka fè eskal san pwoblèm, san viza nan peyi Dànmak. E jan m te di l nan kòmansman videyo a, ebyen, objektif mwen se pataje enfòmasyon an ansanm avè w. Objektif mwen se pa kenbe enfòmasyon an pou kò m. E pito w konnen olye w pa konnen. Ebyen, lè w konnen, ou gen opsyon, lè w konnen, ou konnen sa pou w fè, ebyen, vwayaj ou ap soti byen, w ap konnen kòman pou w achte biyè davyon w san pwoblèm. E mwen santi m satisfè, mwen te kontan pote ti videyo sa pou ou. E si ou gen kesyon, Pa bliye kite yon kòmantè, mwen li tout kòmantè yo, m ap reponn tout kesyon. E mwen se Alexandre Diné, ebyen m ap ba w randevou demen si Dye ve pou yon lòt videyo kote mwen pral pataje ansanm avè w yon lòt enfòmasyon de yon lòt peyi. Babay tout moun, mwen renmen nou anpil.